Chak jou w tande, e lè w mouri y ap fè yon bagay pou ou. E lè w mouri. Piske m plen vye fanmi an m lòt bò a. Fè yon bagay pou mwen, m gen kouzen, yo p ap regle anyen pou mwen. Yo p ap regle anyen pou mwen. Bon, kijan? Fè yon bagay pou mwen mete nan lari a tou pou m konnen se yon souvni y ap rete pou mwen. Pou m konnen se yon souvni y ap rete pou mwen. Yo p ap janm fè yon bagay pou ou. Mwen, yon lè m ap rete, m rele anmwey sou kont a yo. Lè sa a, m a konnen y ap fè yon bagay pou mwen. Fè yon. Gen nan menm la fò m ta fè yon jan wi pou m jere ti kouzen m nan k Ayiti a menn, a my love menn, pase miche pa gen anyen nan men l la e Ayiti di nan moman sa la menn. Fò m fè yon jan m jere miche wi. Ban m rele miche, ban m ba miche li. Oh men telefòn nan m ap sonnen. JL wi. Alo kouzen! Sa k ap fèt la kouzen? Ou bliye m nèt wi kouzen, ou resi sonje m jodi a kouzen? Hey! Pou jan peyi a ye la kouzen, hey! Kouzen di m sa k ap fèt kouzen? Di m sa k ap fèt? Monchè kouzen, m pa bliye w menn. Ou tande Ama, m pa bliye w. M pa bliye w menn. Monchè se pou ou m ap panse la menn. S on mouvman m gen ki tonbe pou mwen la. Ou wè sa m di w la? E demach m ap fè pou ou la monchè. Ou konnen, m konnen peyi a di vre anba menn. M konnen peyi a di. Pase bagay la di menn, m pa bliye w menn. S on demach m ap fè pou ou la menn. On demach m ap fè pou ou. Ok. Pa gen pwoblèm monchè. E vre kouzen? An on demach kouzen? Pale m ki demach li ye la kouzen? Wi monchè ou konnen m konnen ou konnen Ayiti di menn. Monchè m vle retire m vle retire w Ayiti menn. Ou wè sa m di w la? M jwenn yon demach, m ap bat pou m fè w rantre. Pase m panse lè w rantre a l ap pi bon pou ou. Lè sa pou konnen kisa pou fè menn. Ou wè sa m di w la pou kreye yon biznis pou fè tout avni w menn. Ou tande? Kouzen, tank lè depanse bon kòb pou ou rantre m kouzen. Voye kòb la kouzen m achte bèf ak kabrit m gade nan peyi an m pito kouzen. Oh! Kouzen! Kisa w di m la? Mèsi papa. Adje, m ap chache yon jan pou m retire nèg la Ayiti, ou wè kisa misye di m? Ale papa. La pou voye pou m achte bèf. Wi alo? Wi alo? Tèt. Misye koupe apèl la men sa. Nan ki bay, nan ki bay, nan ki bagay vwayaje sa kouzen an ap mete. M tande oh yap fè bit Ayiti. M poko ap voye achte vye bèf an m, achte vye kabrit an m met Ayiti la pou mwen. Sa m pral fè lòt bò? Kounye a oh wap rantre. Si w ta fè yon bagay, ou pap fè yon bagay pou mwen vre. Ou ap rantre. Sa m pral fè lòt bò a? Kantite gen vye kabrit an m, vye bèf an m, achte yo pou mwen pou m gade. M ap manje vye manyòk an m nan peyi an m, vye yanm an m nan peyi an m, epi vye patat an m. Sa m ay fè lòt bò? Sa m bezwen lòt bò? Bon, sa m tande oh pou m ay moute ti bay avyon tou fè nwa sa. Hey! Sa m pral fè ladan? Pou I touye m, m pa menm konnen yon bagay k ap pase anlè fèy minit m ka tonbe m mouri. Kòb ameriken an byen wo. Voye pou mwen. Tout kòb sa ou ta voye a, voye m fon poulaye kabrit an m, poulaye bèf an m nan peyi an. Epi ou p ap voye yo pou mwen. Kounye a e lè m mouri. Monchè kouzen lanmèd pou.